Mwen salye nou, mwen di nou mèsi davans ke nou pral pran pwochen 15 minit sa a pou n gade ti videyo sa a. E pral ede nou konprann bagay yo pi klè sou dosye stad yo. Paske yo toujou di ke pi gwo remèd ki genyen kont difamasyon ak manipilasyon se laverite. Ebyen, jounen jodi a, mwen deside pou m pale, pou m bay verite sou kesyon kontra ak konstriksyon pak spòtif yo, ou sinon stad, pou amalgam avèk jeu de mots pa fèt ankò ant stad avèk pak spòtif. E lè n fin gade ti videyo sa a, nou pral konprann anplè kanpay denigreman sal sa a ke nèg yo finanse yo. E sa fè deja bon tan ke m kite pòs premye minis peyi Dayiti. E si n te sonje, genyen yon kowalisyon mafya tout plim, tout plimaj ki te fòme. Mafya oligak, mafya kidnaping, mafya gangstè, mafya kontrebandye, tout te met tèt yo ansanm pou voye m ale, paske politik mwen an pa t pèmèt yo fè sa yo vle. E yo te menm sèmante pou yo te touye m. E atak favori yo, se fè moun konprann ke 25 stad oubyen pak spòtif yo, ke swadizan yo te al chèche a, yo pa t janm jwenn yo, yo pa t egziste vre. E men foto ke nèg yo renmen montre a pou montre nou jan ke n pa t fè anyen. Sa w tande a, nèg yo monte Twitter, yo frape, yo monte Facebook, yo frape san pran souf. Sa k pi debòde a menm, se ke nan tout komin kote pak spòtif yo te fin fèt, foutbòl ap jwe, chanpyona ap fèt, epi match sa w tande a ap frape. Pandanstan, kowalisyon oligak ansanm ak mafya yo ap fè moun konprann ke stad yo fiktif, yo pa egziste vre. Yo bay fo pri. Yo deklare se 13 milyon dola li ye pa stad. Yo bay fo montan global. Yo di w se 184 milyon dola vèt. Tèt chaje. Yo menm eseye konpare pak spòtif ann Ayiti, ki koute an mwayèn ant 500 mil avèk 1,2 milyon dola, avèk stad Maracana o Brezil, yo di ke se sa k pou te fèt ann Ayiti. M ta byen renmen sa fèt. Donk, jounen jodi a, nou vini avèk detay, avèk prèv a lapui de sa k fèt yo e sa nou te vin jwenn. Paske se sa nou te vin jwenn kòm kontra ke nou egzekite. Paske nou menm nou pa t siyen okenn kontra. Donk, jounen jodi a, nou pral konn kilè kontra sa yo siyen, konbyen yo koute, kiyès ki te siyen yo, kiyès ki te angaje Leta anndan kontra sa yo, ki konpayi te resevwa kòb la. Tout kontra sa yo ke nou pral gad la, yo genyen pou wè avèk konstriksyon stad nan peyi Dayiti. Pou listwa ak laverite, apre kontra SEKO sa yo te.